M ap salye chak grenn moun ki pral tande, k ap tande mizik Ayiti mouton grangou se konsa m kanpe bò lari an. M ap fè nou konnen gen yon atis ki rele Joe Dalton. Fèk sot benyen ti figi m byen pèch. Men nou pa t pote, epi yon machin pa t pote atansyon avèk. Kanpe devan m dan sèk nèg byen enpòtan desann gen. Youn ki pase te kalòt epi yo mete m anndan machin nan. Piga nou gade moun sou aparans nan peyi sa. Epi yo mete sachè nwa nan tèt mwen se kounya m konnen m pran nan kidnapè. Mezanmi gade mizè Joe Dalton lè m rive nan baz se lè sa yap fè diskisyon eske m gen kòb mezanmi ann tande avè m kounya yo banm yon telefon pou m ka pale ak moun lakay li yo mande yon sòm kòb kote depi lè m lekòl pwofesè yo pat janm konn rive nan chif sa yo. Si w bezwen manje bon manje, pandan w anndan menm ke w sou strès ou oblije manje pou w pa mouri avan jou an. Pandan m anndan, yo ban m manje mezi lajan m. Si w pa gen kòb, se manje ki pa gen gou. Menm yo ba w, epi bwè dlo basen. Sa k ka pase anndan, kòm ou p ap konn lè bagay sa ap rive.